Sonje sa Fedna, ou gen 2 timoun. Defann tèt ou ti cheri. Men lè w vin la, mete bagay sinema w la de kote paske se pa sinema w t ap fè anba. Anba se teyat lakay. Paske menm son nou pa genyen. Bon, ou te kreye yon aktivite pou moun te ka wè w. Lè la pou antre nan bon sinema a fò w gen anglè. Men sa m ta di w, pandan w a nèg la la w ap tann papye wòk paper w la, paske fò w jwenn ti wòk paper w pou al fè dòbo, al fè kilòt ou si nan mouda w, nan nursing home nan. Ale nan yon kolèj ki pi pre w la la, al chire yon de liv pou w ka konn vokabilè yo, pou w ka konn pouvikil swa yo, pas kèlke yo. Deux verbes se suivent, le second se met à l'infinitif. Fò w aprann sa yo an anglè. Paske yo still gen yo an anglè. Humm. Epi w konnen lè w fèk sot Ayiti ou pa konn monnen. Ou pa konn yon kwadè, de kwadè, twa kwadè. Fò w ale nan yon kolèj a pou timoun yo montre w yon kwadè, de kwadè. Konbyen kwadè k fè yon dola? 4 kwadè. Fò w konn sens, fò w konn santim, fò w konn bagay sa w bezwen konnen paske se teyorèm de baz yo ye pou lè w al nan yon makèt pou w ka kontwole kòb ou. Humm. E fò w konn figi kòb yo, fò w konn Benjamin, fò w konn Franklin, fò w konnen e change, fò w konn tout bagay sa, se prensip de baz peyi a, pou moun pa ka kwè w. Humm. Epi w vin la, met yon tèm a karyè chache w a, fè bagay pandan w marye a la ti linèt ap vin ba w konsèy nan relasyon, bagay kaka konsa. Ou te la si ti linèt t ap fè yon bagay pou w l ta fè l deja. Li vini l plumen l ale. Humm. Dayè sa k fè Lion kite kay la. Afè bagay tout kòstòmè yo ap vin rele w la Fedna Doudou wi m kontan pou ou men mwen m pa konn kòman mesye sa fè gen chans gade m te la m tap mande mwen konsa ex pale. La yo selfish yo egoyis yo pap bay pwoblèm men ap kaka nan kwi a. Please. Ann kite moun gen nan pwoblèm a mesye la. Wè nan ti moman wap tann wòk pepè sa k pral vin la, ti bèf li epi kite l chifonnen nan tout kay la, fwe dwèt li kote l kote kote l vle nan kò. Ey mòs la k li wòk pepè yo vini nan 3 a 6 mwa. Ou gen 6 mwa la Fednaelle pou konfòme w an bon moun. Lè m di 6 mwa, w ap leve, w ap fè manje. Menm lè w gen règ ou anvan w dòmi, di mesye a w pa t ap pran lollipop. Ba l yon ti gagari, ba l yon ti sousad epi ti bèf a glas. Gagari boul grenn mesye a pou l ka ret fre. Lè l deyò pou l pa ka ret deyò twòp. Wi, ban m al jwenn madanm ou gen 6 mwa la pou pran pòz bon moun ou. M pa bezwen konnen kòman w pral fè. Monchè chè w mèt moto, bloke tout kòstòmè ou wè si m te ou k Fednaelle, m t ap bloke tout ti mesye movie yo. Lè gen de step ou pran nan lavi w fò w bloke antouraj ou. Se pa tout antouraj ou k ap di w a ma pi fò yo ka pi fò yo vre. Ou wè la se la k gen ipokrizi, se la k gen mechanste, se la k gen moun pa vle wè moun. Ou pral kòmanse wè lyon tou k ap nan inbox ou yo, mwen menm m pa konn si m te fè yo wè m bezwen wè pitit mwen ba l montre l leson. Manti! Manti! E gason ayisyen pa janm bay vag vre. Lyon pral vin di w konsa wi. Arnold Schwarzenegger envite m nan movie l ap di l pap jwe l san manman pitit mwen paske manman pitit mwen konn a ki dwa. Manti! Manti! Gen 6 mwa la w ap chanje telefòn ou, ou bloke nimewo Ayiti a, pa al ladann. Ti kòstòmè ki t konn ap voye foto koulout pou ou a, ti nèg Boston. Ou konn ti nèg sa ki te inogire w nan videyo a. M pa pral site non l pou m pa kraze biznis ou. Men m konnen w pa yon timoun ki renmen fè moun malonèt anba rad ou. Depi yo mete se kloup, hey! Fè rapid, banm al, woy, m pral fè feyton, fè rapid. Ou gen 6 mwa la, w ap leve le maten fè ti breakfast pou mesye a. Mesye, jan m wè mesye a kanpe nan kostim nan, li sanble yon moun ki pa nan swen. Paske lè yo la, yo nan basement, y ap manje nou do, yo pa manje on time. Ou gen 6 mwa la, w ap leve le maten, se ti breakfast, se ti ze a hotdog, bagay sesi, ti jus d'orange. Se konsa pou leve mesye a. Papi, mesye a pral travay, ou tcheke slip li, ou tcheke rad li, ou tcheke valiz li, ou met manje nan bwat li. Fè manje a depi nan lasware, mete l dòmi nan frijidè a pou moun kòmanse wè lè l pral travay la, l ala manje nan bwat li. Sa vle di j'ai une femme. Ok? Epi l sot travay, se pran lang, se pou fò bòbòt la toujou pwòp, pase ti dlo nan bouch lemond. Ok? Gen bagay la yo vann pa fonksyone tankou abite w te konn fonksyone anba. Gon ti bagay la yo rele nèl. Nèl la son ti bagay woz yo vann nan CVS la. Ou pase l nan koko nan 5 minit tout pwèl yo sot nan bouda w an wifi epi antre nan 5 lan. Pa raze pwèl ou a a razwa pou l pa vin ba w bouton la. Nèl. Son ti pomad ki tankou yon pèmanant ou mete l sou do koko a epi 5 minit tout pwèl pouri sot nan bouda w. Koko w jèn. Epi byen lave l pou mesye a, se bèl ti kilòt. Ou gen 6 mwa la, se ti kilòt k ap pèdi nan dèyè w. Epi tanzantan pou w ap chèche sandal. Kot sandal la? Tèt bonè w anlè pou w agase mesye a. Se yon 6 mwa pann kidni li ye. Se yon 6 mwa emergency room li ye. Se yon 6 mwa atak li ye. Paske Bib la di w, le royaume des cieux est en danger, ce sont les violents qui s'en emparent. Se yon 6 mwa, 6 mwa w ap fè nan kay la avè l la, se yon 6 mwa vyolans li ye. La se fanmi l pa bezwen l ki fè l marye avè w. Si fanmi l te bezwen l, li ta di w timoun tankou w la k ap fè l fou. Wi, paske m konnen w pral fè l fè sik demen. Men anvan w fè l fè sik la, trete l byen. Omwen la sonje lè w te bon moun yo. Fè yon 6 mwa pa gen gwo rad, afè bagay rad rive sou do pye bagay, fò mekòp ou toujou on pwent, cheve w toujou bèl, ou toujou santi bon. Sa gen dwa sot travay la, sipèvizè a fè l yon malonèt la, epi l pral aji sou a kout kòk. Li ka sot deyò al al wè yon èks li la, men lajè bounda l, li fache, l pral avili w a kout zozo pou fanm ou. Li son 6 mwa vazlin li ye tou. Al nan Sivyè sa achte yon ti vazlin pou 5 dola 60 pou grese reyon lage l kote l tonbe apre pòtre vach pa chè. Son manman pitit touye pa gen reyon n ap save la. Li vle lage l nan Women 8 la kite l li vle lage l nan le sang de Jésus a kite l lage l onksyon l ye. Mwa! Son 6 mwa atak li ye, son 6 mwa konba li ye paske wòk pepo ap vini nan 3 a 6 mwa. Son 6 mwa wap dòmi pou tèt bouda w anlè, ou pran pòz wap wonfle manti, l pran sant koko a, bra l rèd epi l mwòp nan mouda lemond paske l tap dòmi nan basement li te pou kò l, li gen lafam nan men l. E son 6 mwa pou l pou l kòmanse pran gwosè natirèl li paske mesye a e manje l pa jwenn ki fè l dwat konsa nan kostim nan. Li sipoze ap mache pou wè figi l gen aspè. Fò figi l fè pouchon divèje. Fò figi l fè piga w al kwè ke se renmen. Ou konprann? Èske w konprann? Paske depi gason ap manje on time, l ap bwè on time, l ap konyen on time, figi l ap fè bo a. Machwè l ap fè dèltoyid. Machwè l ap fè pouchon divèje. Ou konprann? Machwè l ap fè piga l al kwè. M pa vle wè zo figi mesye a nan next foto w gen pou poste avè l. Jan figi l pa chiman la, jan l sanble lèd la, ou tou wè se yon nèg Miami tou. Esklav pa konn sexy non, afè bagay sexy boy, mesye a se, men pa vre. Manje l pa jwenn, koko l pa jwenn, sant koko l pa jwenn. Menm ou pa wè la m te byen gwosè men gwosè vant mwen. Kou madanm mwen kite kay la pou 3 mwa la m pa sexy. Humm. Sant koko a katrè di maten bagay ki gwosi w, kwen a katrè di maten bagay ki ba w pwa. E lè sa w jwenn nanm bòbòt la, w jwenn krèm bòbòt la. Se yon 6 mwa konba. Yon 6 mwa, si manman w Ayiti se pou di manman w voye ti bonm pou lave transmisyon an. Yon 6 mwa tache li. Yon 6 mwa fò l ap fè krèm. Si w ansent ou manje a graten. Wa gon timoun èg nan paspò paske wap bezwen timoun èg nan paspò haa epa m bon la son 6 mwa ju grenadia liye fednaelle son 6 mwa pou ba mesye pa afè kowosòl la pa kitel pase bò kowosòl la dou nan men w la mendèl nan men w son 6 mwa ji kowosòl pou kòk li ret anlè 6 mwa anafranil 6 mwa kraze devan 6 mwa bon boutèy. Ay pandan w wè w wè l gentan voye papye yo ale la premye bagay pou fè se kalon timoun la pou 1 a 0. E depi w gen pitit amerika yo pa ka depòte w ankò. Ou mèt fout yon polisye yon kalòt y ap di w ay e brè l te brè l sou l koupe polisye yon dobe. Se yon peyi fri l ye. Yon 6 mwa pou ap vomi la pou gentan ap vomi. Ou pran pitit ki gen papa pa gen timoun yo jwenn atansyon konsa. Se yon 6 mwa pou pa wè règ ou pa gen dwa wè règ ou la. Kalon ti ameriken mon ti èg nan paspò paske wap jwenn food stamp. Paske lè w jwenn food stamp la ou ka chanje l ou voye l bay rès de yo k anba. M pa konn si w monta de yo. M pa konn si w monta rès popilasyon yo. Popilasyon lyon yo. Bay la timoun pa ilegal. Si w monte avè yo tou al enskri yo lekòl. Bay non papa, adrès, y ap mete lekòl nòmal, timoun pa ilegal. E sa m renmen a peyi a. E granmoun ki ilegal. Ay timoun se ti mò, yo pa konn pri dra. Yon 6 mwa se ji grenadya sèlman k nan kay la. Ji grenadya, grenn kabrit, diri blan, piman pou zozo l kanpe 24 7. Ni son 6 mwa w pa nan mande l fè bagay. Pase men w devan l, li kanpe alo gen tou chita sou li. Mwa! Epi djonpe sou li, gouye. E son 6 mwa w vin la, premye 6 mwa e defann lapatri l ye tonton. Son 6 mwa defann fanm ou, paske lè w Rihanna la, nou pa pral ka kenbe w. Bon tan anba te tou nan grangou ap pete lè y ap plimen w. Bon kounye a ou vin Rihanna la w gen papye, timoun gen papye w pral lekòl, ou poko wè lajè bounda w Fednaelle. Fednaelle ou son bèl timoun. Humm. Se yon 6 mwa konba li ye. Yon konba rete yon konba. E kenbe po nan men w, ji grenadya, grenn kabrit, diri blan. Se bagay hard pou bay mesye a. Epi jenjanm wi, gon bagay ki rele jenjanm. Jenjanm bon pou bann. Oh Ayiti m ap viv. M di bon, ou nan latrin, ou nan siye bouda w a papye jounal, ou se Flo Nation. Do you know the definition of Flo Nation? Let me explain you what Flo Nation mean. Flo Nation mean fake bouda, beautiful eyelashes, plim je, fo cheve, konyen mari moun, bèl koko, madivin, krèk long, gwo koko. Èske w gen kalite rekiz sa a ki sa? Oh non m pa gen. M di w poko ka Flo Nation, ou se yon wannabe, ou se yon soumoun, ou se yon van santi, ou se yon kras kaka nan papye jounal k ap viv Ayiti ki panse l ka nan tout bagay moun. Ou pa ka ap vin, w ap konpare goud a dola epi w bezwen Flo Nation. Oh pè Jojo e byen defini Blondine to. Blondine to menm chawony yo, bounda plastik, krèk plastik, vwa kabrit, gwo zago, Konyen mari moun, ou pa ka kite yon nèg ki anfòm bò kote yo la, y ap ba l kout krèk, y ap ba, yo pa konn zanmi a devan yo. M di epi yo pa siye bounda a papye jounal, se papye ijyenik, se konfò modèn yo ye, yo gen lajan, y ap vann krèm, lè y ap choute sou lòt, 2 kalanbè, 2 chawony, 2 madivin sal, santi kanni ki te konn pran lang ansanm, ki konprann yo ka fè kominote a fè kaka. Are you the type of rekiz an? Èske w gen kalite rekize akiz sa yo? Oh non Ayiti menm di men se foli soumoun ou gen, se paske w konn manje kaka ki fè w konprann ke ou ka foure dyòl ou nan bagay moun k ap viv an dola. Paske ke l vle ou non la a, jou plastic surgery a rive la a, Florence pral fè bounda l, li pral mitonnen bounda l wi. Èske w rive nan degre filozofik sa pou w al wè yon doktè pou doktè a mitonnen bounda w? Yo ta mitonnen bounda w, w ap pete sou doktè a. Paske w grangou, bounda w gen lè, ou pa manje a lè, ou pran pòz sexy, ou dyòl ou santi, koko w santi, w ap watè sou latrin, Chalè, chalè latrin ap frape dyòl koko epi w panse w ka blondine to oubyen Flo Nation? Before you fit yourself in type of, on this type of energy, you have to know what this energy is about. Se sa m di bouzen an. M di l anvan, ay, talè, m di l anvan w antre tèt ou nan yon enèji ke w pa konnen, pou pretan ke w se Blondedine to oubyen Flo Nation, fò w konn the definition of this shit. Kit ou di Blondedine to di Flo Nation se 2 moun selfish. 2 ansyen madivin, 2 koko plastik, 2 vwa kabrit. Ou gen bounda plastik an Ayiti? Non, ou tou grangou. Ou ka fè surgery? Ou pa se 2 manman pitit ki gen 3 pitit, sa ki gen 2 pitit, epi anfòm kon madan vòlò. Yon fanm kou timoun 16 ans, lè w wè yo fin fè mekòp yo la, epi, epi lè w di Flo Nation ou di Blondine to se photoshoot ou di. Èske w gen kòb pou ap kenbe timing photoshoot? Non. Ben Fednaelle marye la, se kapab li pa ka kenbe a bagay photoshoot la ankò. Li pa la bagay. M tande tout kaka nou di de Fednaelle. On nèg la gen ti pyès, nèg la di, at least li fon mouvman. Menm lè nèg la gen ti pyès, Fednaelle ap gon wòk pepè nan mouda l a tout li menm a tout pitit li yo. Shut up! And I don't really think that the guy got a ti pyès. I think the guy is citizen. But nou menm an kalite de Ayisyen de dyòl santi, fò nou foure dyòl nou nan tout kaka moun ekspoze. Yes, of course, on dit n'importe quoi. But Fednaelle, konpliman ti cherie. Se paske w gen yon rèv ki fè w vin lè w marye a yon nèg pou regle ti tèt rezidans ou, pou bay pitit ou manje, pou sispann plimen pou frèz, pou pòm, pou yogout. Ou bay devan yon lòt definisyon. Men lè w vin la Fednaelle, m ap di w sa tout senserite, mete bagay mizik, bagay madoling ou yon kote pou w al fon dòbo nan nursing home nan la chèche yon ti papye nursing home pou w ka fè Rihanna, pou w ka fè Chris Brown. Paske talè a la m sot ap gade bèl fanm moral la, se pa ti bèl non. Fanm nan vin bèl wi. Bèl fanm moral la pa mwen ki te joure w non. Se peye yo te peye m pou m joure w. Ou s on moun m renmen depi m piti wi baby. Sa li kòb tchòk li nan men l la, l al nan studio, l fè baby zizi, l fè baby dora. E fò lave bòbòt ou bèl fanm moral paske kite koko sa nan tchòk la la pou ap kondi 12 èdtan la bay koko sa toufe la l pa lave. Ha e pa ti Tony Mix kap ganbarad ou non manman. Antouka ou bèl cheri kenbe la. Chimen lajan pa gen pikan. Men fò pase nan cho a wi pou jwenn gras wap bezwen. Vokabilè wap bezwen fò pase nan cho a. Ay kounya nenpòt nèg ka mande w renmen w gen ti bras nan men w. Mwen menm entansyon m gentan chanje. M sot ap dòmi la bèl fanm moral sa avè w map panse, m reve map pran lang wi. M reve map fè zanyon tout bagay wi. Ou konprann? Wi, ou pa sanble zòbòy ou te sanble, wi ou pa sanble gad plato. Wi, ou pa sanble les 7 péchés capitaux. E maryaj la, konfimasyon, lekstrèm onksyon. Ou pa sanble bagay sa yo, paske map gade ti cheve w la, ti grèf marasou on pwent. Èdiz ou bèl menm jan a timoun 16 ans. Menm lè se yon manman pitit 4 pitit, wi. Sa kòdole sa w jete, sa w pa kòdole, paske bò isit la nou pa konn pa vale timoun. Antouka, bèl fanm, e pa mwen ki tap joure w non.